Pa dekouraje nan lavi la. Kenpòt moman sa k rive w, sa k pase, se sipòte. Chante. Pou tout mizè nou pase, nou te konn bwè al bwè ansanm. Nou te konn ap byen mennen, ou te di m se. Sa w gen, genlè w sezi, poukisa? Koupe l. Oh. Ebyen mèsi. Poukisa? Ann avanse non. Prale w prale? Mezanmi. Ou fè m sezi manman. Nou te konn bwè ansanm, nou te konn ap byen mennen. Ou te di m cheri, pa gen anyen ka separe nou. Ou te di m bebe, ke nou menm nou se on sèl. Nou te konn ap pran plezi sou plas nan plaj. Piblik an p ap gade, yo te konn di, gade depi jan. Ou te di m ou pa enterese ak lajan. Mwen ofri w cheri, pa gen anyen ka separe nou. Ou te di. Non, mèsi pou tou sa, amor. Ann ale. Oh, hey. Si m pa ta di w mèsi, m ta engra. Men m wè gon ti souri sou lèv ou ki pa. Bon, mwen vrèman santi m kontan paske m te fin jwenn yon moun. M konsi m te nan mizè vrèman, men m santi m pa nan mizè ankò. Se vre? Ya. Jan m wè w bèl la. Hey! Gen bagay. Ou konnen, fanm gen sèt so kabann pou l pran. Ou te pran 3. Bondye sere 4 la pou ou. Ya. E m di nou anpil mèsi, anpil mèsi. Sitou pou ou menm. Bebe, ke nou menm nou se on sèl. Nou te konn ap pran plezi sou plas nan plaj. Piblik an p ap gade, yo te konn di, gade depi jan. Ou te di m ou pa enterese ak. Ou konprann sa m di w? Bwè ansanm, nou te konn ap byen mennen. Ou te di m cheri. Waw, ou fè m kontan wi mo. Mèsi bokou. E m te gentan di w alèz avè m w ap rele sou kò w. Ou pa t kwè m non. M pa si tèlman kwè w. Si m di w m te kwè a 100 pou 100, se ta vre. Ou konn nan kisa m felisite w? Nan 700 dola bòs la te ban m pou m ba ou a, gen de moun ou wè nan lari k ap malmennen, se pa salòp yo salòp, ou menm ou se gen ou pa t genyen. Wi, vrèman, paske, ou konnen, depi ou pa genyen, gen anpil bagay ou pa ka fè. Ti nèg la m nan wè w kounye a, l ap gade w atè wi. Bon. M pa kwè, l ap gade m kanmenm. Ou ap reponn li? M ap reponn li. Se vre? M pa mwen. Lavi sa, m pa wè sa pou m fè. Lavi a pa ofri anyen. Travay latè, travay di. Men m gon fi ansanm avè m la. Fi a prèske detchonn nan men m. Fi a t on bèl fanm. M pa wè sa pou m fè ankò. Chak jou, s on lam. Li gen rezon. 5 an, ou pa ka jwenn yon ti jou travay, fini lekòl ou, ou pa ka jwenn okenn bagay. Ou aprann yon bagay, ou p ap jwenn travay nan peyi sa. Fò ou pa gen marenn, ou pa gen parenn. Ban m antre lakay la, m pa konn kòman fi sa pral pran m. Lè m ankò! Men cheri, ou ta tann mwen antre. Apèn. Mezanmi, m sispann avèl. Oh, m bouke. Oh, la m. Bon. Kòman w la cheri? Pa di m bonswa, pa di m bonswa, pa di m nan, pase chita, pase chita. Bon, ban m di w cheri, lavi a se konsa. Jodi a, ou kapab jwenn lam nan. Demen ou gen dwa pa ka jwenn menm yon grenn fig. E gen moun ki bezwen tèt lam pou yo manje nan moman yo pa ka jwenn. Konbyen tan nou fè ap manje lam la? Se vre m konnen cheri ou pran anpil pasyans avè m. M ap reponn li pou l ka wè m, men pa pou di m ka ap retounen avè l. M ta wè mande w kote w lage bòs la. Non, pou m te lage yon bòs mwen. Wi, pitit ann avanse. Bon, sa k pi rèd la m poko janm di w li. Pale mwen mwen. Se pandan m kanpe ansanm avè bòs la n ap pale. Bon pawòl wi. Wi. Gade mwen mesye a parèt sou mwen. Oh, bonswa mesye dam. Mo. Di m non Mo. Mo. Di m non. Wè, se yon moun tankou lè m te gen mwayen nan men m. fè m travay avè l. Nou te konn pa dlo. M pa t ka moute bwa, m te bwa pou mwen, m al chèche bwa pou m fè manje. M te konn travay avè w Mo. Men Mo. Ay se pou e pou patnè sa w mete m nan sitiyasyon m ye la. E ke li t ap travay ansanm avè m. Men bon, pou mete w alèz. Ou wè gen defwa, yon moun konn gade. Atizan kite m pale avè l, se mwen konnen pou m pale avè l. Gen defwa, yon moun konn gade ou wè de be konn make ou konn konnen, ou konn gade ou konn se byen bon. Yo se bat yo ba w sa. Bay bon imaj. Kòm pou nou imilye m, si m te travay avè w, se moun konn ap mouche pye la m ke isi. M la. E pa gen pwoblèm non frè m, n ap yon lòt jou ankò. Ki sa k ap pale bouch la? N ap rezoud tout bagay. M pa okipe l pou l pa vin fè m tande tout sa l di. Ajenou. Pati! Momo. Sa w fè l? Gade kote m kanpe a, m glase. Epi mesye a di m, bon sa wi, ou rekonèt mesye sa? M di a cheri, okipe l. M di sa e lè m te gen nan men m, li te konn travay avè m. Epi tou, ou konnen m gen pye bwa lakay la ki gen li konn donnen la, m di l toujou moute yon pye bwa mwen ke li kèt la. Pou m kapab fè m avèk sa pou li te mare w. Oubyen m di al chèche ti bwa la, paske ou konnen kòman bagay yo te ye. E ki reyaksyon l? Li di men non, pou jan misye parèt sou ou la, se yon moun m di cheri pa ba tèt ou pwoblèm se pa konsa. Tèlman sezi! Ki reyaksyon l kounye a, li menm? Li di a se konsa w fè l? Mwen wi momo. Gade m pa jwenn anyen pou m di pitit lè l ap di bagay sa. Li friz ou. Hein! Mwen te sezi. Jan kote m vin sezi a se lè li met ajenou. Bòs la jalou. Bon bòs la di konsa bon bon moun pou moun ap met ajenou devan m pa jwenn anyen pou m di m oblije jere l ak yon pawòl. Se fanmi w jere yon bagay. Non pa cheri. Pa gen anyen ka separe nou, ou te di bebe. Sa k bezwen vwayaje m ap fè w vwayaje tande Kanada menm tout bezwen ale Kanada m ap fè w vann depi se tè papa ak manman w tande m ap fè tout vwayaje. Oh pitit, ou pa sèk nan menm? Gade m. Si m di w ka pa kwè. Sa l ye la? Oh ah! Modeline? Sonje nan ti kay la w t ale kote m nan? Sa se dòl la li ye wi Modeline. Li m vann, kounye a bòs la prese prèske pran pou nou pati. Pati! Bon, m pa te sa pa ka nan men papa. Mezanmi! Ou fè m tris manman, ou fè m tris. Ah, ann avanse. Ke nou menm nou se on sèl. Nou te konn ap pran plezi. Ay! Ou pa wè. Menm salitasyon pa ka pran nan men. Tande. Sa k gen menm la? Nou la poste m. Bon, se fresh. Sa k gen? Mwen mennen bebe a ba ou la. Sa w fè, sa w fè, tout bagay ok? N ap fè sa rapid, n ap fè sa rapid pou nou deplase. Tout bagay ok cheri, pa gen pwoblèm. Tonbe anndan m. M pa bezwen w vin fè w konfyans wi. Mwen gade l. Sa ou met nan pòch la bòs la e mwen menm. Poze cheri bay mouvman k ap regle la. Mouvman pa ladan tou? M te gentan di w sa l ye. Oh, gen kòb. Banm gade konbyen kòb. Ou di tout kòb la nòmal non e pa vre? Ok, pa gen pwoblèm. W ap fè m sekrè manman. M te mete w alèz cheri. Ou pote ba bòs la. Ou ta di m men bay bòs la. M te ba w gade l. Bon ansanm nou t ap pale nan wout la m te di w men li gade l wi. Gen bagay wi bòs la. Gen bagay, gen bagay. Gen bagay. Sa fenk soti nan bank. M wè w gade l anpil wi Vanessa. Fò m gade bòs la. Kòb vèt wi. Li bon, li bon. Kòman li bon, li bon, e mwen menm? Cheri m di w sa se yon kòb bagay m ap regle pati pou ou madanm mwen, ou konn jan m di w la. Ok bòs la. Gentan fin di sa w ap fè non. Ou konnen bon m gentan fin ba ou. Non, ban m di w yon bagay, kòm m wè w a Vanessa nan wout la, m pa konnen si n ap fè menm kote oubyen si w ap al lakay mwen. Mwen mèt ale m ak Vanessa nou pral fè yon ti pale pale pitit. Nou pral fè yon ti pale, m ap gen bezwen w. Mwen pa gen pwoblèm non. Bòs la m gade fòm nan anfòm. Se yon ti sa wi. M ap jere w, m ap jere w bagay. Ok bòs la, m ap tann ou. Ou konnen kòb sa e kòb biznis li ye, ou konprann sa m di w la. M ap tann ou, ou konnen m pa prese. Cheri. Ki la vini? M ap rele. Ou pa ban m foto non. Ah wi. Vanessa. Respè bòs la. Pa fè bri non. Pa bay move konsèy. M ap poze m, ou konnen m p ap blo bòs la. Ya. M pa konprann ou avè m. Kot kounya la? Sa bòs la pral fè pou ou? M pa t gentan pale avè w. Bon, m te gentan pale ansanm avè w. Mwen annik di w konsa ke e kay la ou konnen m te gen an m vann li. Non, w ap lage m pou kò m. M panse bòs la t ap kite w avè m. M panse bòs la t ap kite w avè m kounye a w ap lage m pou kò m. Ah, sa w pa bezwen di sa, ou te wè nan kisa m te ye. Non, mwen nan kisa w te ye, men si bòs la te sòti, nou te ka toujou ba w sekirite. Se tankou w fin ede m pou m sòti nan sa m te ye a, m pa wè rezon pou di pou m rete la toujou. Nou te ka toujou ba w sekirite, momo. M ap toujou pale wi, m p ap janm bliye w pou sa w fè pou mwen. Ah, ou wè se fanm m ye. Ya. Mwen te ou. M t ap rete yon ti kòb mete w kote. M pa t ap bay bòs la tout, ou konn fanm pa konn pa gon ti kòd mare. Bon, mwen fè l konfyans. Non, e pa konfyans m dwe pa fè l non. Mwen menm m fè l anpil konfyans tou. Men lè w gon ti kòb. Mwen te ou mwen, m t ap gon ti kòb, m pa t ap bay tout ey. Jan m wè kòb sa la, e 10 000 dola. M pa kwè. M pa kwè l t ap fè sa. E pa anyen l ap fè non. Lè w se fanm fò gen ti pakèt sere. Epi madanm, ann ale. Li mèt lè rive lòt bò a. Vrèman, se pou m te pran ladan l, men li te gentan pale m kisa l ap fè pou mwen, e sa fè m jis ba l kòb la pou l rezoud bagay la pou mwen. Epi madanm, li mèt lè rive Kanada, wè bòs la pral fè ti kanadyen, ti kanadyèn, wè pi bèl. Nou poko mete sa non. Se lè m rive m kwè. Epi madanm, ann ale cheri. Dakò. Kot yon nèg ki rele Patche ke nou jwenn nan m avè l. Bonswa madam. Bonswa. Bonswa madam. Kòman nou ye? Nou byen. Nou ye? Ya. Chak kou m wè nou, yon sèl pawòl m p ap janm sispann di nou sa. Èske w fè lapè menm jan avè m? Fè lapè a sa. Avèk sa? Ya. Ok, ou si w byen ansanm avè m? M alèz. Si mwen m te ou, an manda, m t ap kite sa, m pito te fè zanmi avèk Jezi pito. Wa fè zanmi m li ye, wè. Kèlkeswa kote m kouche, si l pa nan men m, m p ap dòmi. Anben, m byen kontan pou ou. Men genlè se sèl sa w fè menm nan zòn yo menm. Paske chak kote m pase m toujou wè w. Enben wi se sa m fè menm wi. M renmen sa wi. Si w te renmen sa, ou t ap fè menm jan ansanm avè m. Konbyen w touche pa mwa? Hein? Konbyen m touche? Nou pa fè sèvis sa yo bay lapawòl Bondye a pou lajan. Men, mwen lè Jezi vini o dènye jou, mwen kòb la m ap touche plis ke sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pou m ta bay lapawòl sa menm jan avè w, fòk nan chak legliz m te antre, m ta fè yo fè m kado 100 bib. M t ap vann chak bib a 1000 dola meriken. Epi tout sa pa bezwen, Vanessa. Kite l eseye fè travay l ap fè a, nou menm n ap kontinye fè sa n ap fè. Ebyen dakò, levanjil yè. Ebyen ok, m kontan sa pou nou. Pa gen kote m wè dam nan menm. Hey, ou te konn bwè alè, nou te konn bwè ansanm, nou te konn ap byen mennen, ou te di m cheri, pa gen anyen ka separe nou, ou te di m bebe, ke nou menm nou se on sèl, nou te konn ap pran plezi sou plas nan plaj, piblik an pa gade, an te konn di, gade depi jan ou te di m ou pa enterese ak lajan mwen ofri w, ou te di m se lanmou, se tandrès, se karès, men poukisa ou twonpe m avèk lajan? Oh, jodi a, oh, ou se yon fanm nan vi m ke m santi avè w se yon sèl fanm ki nan vi m. Apre ou menm, m pa gen ankò. E se Bondye ki te mete nou ansanm pou nou ka viv alè. Oh, cheri, gade mizè, mizè. Oh, cheri, gade mizè, gade mizè. Kounye a, mwen nan lari. Kounye a, m ap pran plezi. Oh, cheri, èske w pa sonje tout bèl plezi nou te konn pran? Oh, la femme engra, si l engra, ke sikatris. Gad on pwoblèm. dekouraje nan lavi, pa dekouraje. Ou se pi bèl flè di mond ke mwen toujou ap pwoteje. Ou se pi bèl flè ke m genyen. Lawozwa m toujou plen avèk dlo lanmou. Ou chak maten pou m leve m wouze, pou m netwaye, pou m pwoteje. Men kounye ya cheri w ale, kisa m pral fè? Oh, san ou cheri, mwen pa ka viv, mwen pa ka viv. Oh, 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 oh.